depi nou tande mizik sa a, se Master Claude ki antre lakay nou. Donk, emisyon Expo Jeune pote ribrik anglè pou nou avèk Master Claude. Good morning, Master Claude. Good morning, Dascovia, Angie, Edgy, Juno Edma. Se toujou yon plezi pou mwen la nan ribrik leson anglè sa, se leson 3. Salutations à notre PDG, Mesye Winchell Jean Baptiste. N ap kontinye ak leson nou te lan What's going on? What's the haps? Kòm kontinite, m ap di moun sa k pase, m ap di what's going on. Hey, what's going on? Ki an what's going on ekri what's W H A T apostrophe S, going, G O I N G, on, O N. What's going on? What's, m eple l D H, the haps. The se T H E. Haps, H A P S. What's the haps? What's going on? Hey, what's the haps? Hey, you, what's going? M ap di moun sa k pase nan salitasyon de avèk what's. Lè nou fin mande moun nan, nou fin di moun nan bonjou, sa k pase, oubyen m te di l salut, jan n t ap fè l lan. M ka kontinye avèk moun sa la, kounye a m ap poze moun sa kesyon, kijan l rele? An anglè pou m mande yon moun non w, mwen di w, What's your name? Hey, what's your name? Si m ap mande yon moun kijan yo rele, m ap di w, What's your name? Oubyen, si moun nan depase w, plas moun nan jwe pi gwo wòl ke ou l pa zanmi w, w a ka itilize fòm kontrakte selon anglè fòmèl la, w ap di, What is your name? What is your name? M p ap di what's. Fòm kontrakte kounye a, m ap di, What is your name? Oubyen m mete yon souplès, m di, May I know your name? Ou menm k ap tande radyo a, what's, se W H A T apostrophe S, your, Y O U, name, N A M E. What's your name? M ap fè fòm ki pa kontrakte a, m ap sèlman ajoute I S nan apostrophe S la, m ap di, What is your name? May I know your name? Èske m kapab konnen non w? Pa bliye nan leson pa nou yo, nou di w kijan pou w di mo yo, ki kote pou w di yo, ki lè yo fòmèl, kòman pou w itilize yo, fason pou w di yo, lè w ka di yo tou. Se toujou rete konekte avèk nou nan leson pa nou yo. M ap reponn yon moun ki di m what's your name, m ap di my name is, my name is, my name is, my, M Y, name, N A M E, is, I S. Moun nan te di, May I know your name? M ap di, Yes, you may. Wi, ou kapab. My name is, m te eple l deja. Is, se kòmsi m te di son I e E an menm tan nan pwononsyasyon an, m di is. My name is. M pa di is, m pa di iz, m di is, lè de son. Tou de son yo, mwen di yo an menm tan. Is, my name is, my name is. My name is. Pa bliye al sou YouTube, pa bliye abone avèk chanèl YouTube sa pou ka toujou rete an kontak avèk nou, pou ka toujou antre an kontak avèk nou sou 38 11 24 61, 38 11 24 61, 33 78 27 58. Salutations à Dalifa Olivier ke w ap toujou ka jwenn tande emisyon sa nan emisyon Dalifa Olivier la sou Radio 7 Stars nan vil Hinche 103.9. Emisyon sa fèt 2 zè 4 è, w ap jwenn ribrik sa anndan emisyon sa. An nou fè yon ti gramè ansanm anndan ribrik leson sa sou Radio Caramel 106.5, chèn 4, emisyon Expo Jeune. Kisa nou pral fè nan gramè sa? Nan gramè sa, nou pral pale w de how about you e what about you. Lè m ap pale anglè, kilè mwen ap mande moun e ou menm, mwen di w how about you, kilè m di w what. How. Si moun nan poze m kesyon avèk how, mwen ap di how about you. Pa egzanp, moun nan di m how are you? Kesyon an poze avèk how, mwen ap di l e li menm, mwen ap di how about you? M di I am fine, thank you. And m pa di and you, m ap di ou menm w ap di how about you. Li poze m kesyon avèk what, moun nan di m what's up, what's non. Mwen ap di l e li menm, mwen ap di what about you. Poze m kesyon avèk how, m reponn avèk how. What about you? Pa bliye, sa se ribrik leson anglè pa w la ki pase sou Radyo Tele Karamèl, Radyo Seven Stars nan Hinche. Toujou abone ak chanèl sa sou YouTube, Master Claude Radio a. Wa w ap ekri l ROU. Master, MASTER, Claude, CLAUDE, Radio, RADIO. Abone w avèk chanèl sa pou w ka toujou jwenn tout leson n ap pote pou ou yo. Pa bliye kòmante sou leson sa 38 11 24 61.